Pou akèy mwen wè ke pèp ayisyen an bay Ariana pandan se tan ke li sòti an Afrik la avèk etranje yo, sa fè m santi ke si tout fwa nou menm lè Ayisyen ke nou vle nou kapab chanje Ayiti. Menm ke nou pa gen yon prezidan, menm ke nou pa gen yon senatè, menm ke nou pa gen yon premye minis, nou pa gen yon premye dam, ebyen nou kapab chanje Ayiti. Si tout fwa ke nou mete tèt nou ansanm, nan jan ke nou fè pou pitit fi nou Ariana ki t al patisipe nan gwo konkou sa, ebyen nou tout mete tèt nou ansanm nou arive fè l chanpyon, ebyen nou kapab chanje peyi a. Tout dyaspora yo, tout òm dafè yo, si tout fwa ke nou mete tèt nou ansanm, gen anpil bagay ke nou kapab fè. Gen anpil chanjman nou kapab pote pou peyi a. Lè m ap byen gade, mwen wè akèy pèp la bay Ariana. Sa fè m plezi anpil, sa fè m kontan anpil. Espesyalman etranje yo ki al vizite Ayiti, e mwen kwè pou la premye fwa, e espesyalman Jojo le komedyen e Morvan, se 2 mesye sa yo ki te òganize e konkou a, o gwo aktivite ki t ap fèt an Afrik la. Epi mesye sa yo rive Ayiti, epi gras avèk sipò Mendel tou, ebyen mesye yo sitèlman kontan, Mendel mennen mesye yo lakay li ke li genyen an Repiblik Dominikèn avan ke mesye yo te arive pile tè Ayiti a. Mendel byen pran swen mesye yo, si w wè jan mesye yo kontan, jan y ap fè djòlè, jan yo ap felisite Mendel pou kay Mendel genyen Sendomeng. Yo di kay la pwòp, kay la bèl. Se bèl bagay, sa fè m plezi anpil. Ou konn sa k fè m plis kontan, paske kay la se kay yon Ayisyen l ye, se pa kay lwe. Se pa kay lwe l ye, se pa kay prete, men se kay Mendel ke l ye. La, tande byen, mwen pa vin sipòte labouyi zaboka, men lè sa bon, ou dwe di l bon. Tande byen. E aprè tout sakrifis e Mendel avèk Ti Kolòn fè nan gwo konkou sa pou yo sipòte Ariana, nou tout konnen avan dènye jou a, ebyen mesye yo te chwazi kite kote yo t ap viv la ki se Etazini, ebyen yo te antre an Afrik espesyalman o Togo pou yo t al sipòte pitit fi nou Ariana nan gwo konkou sa. Ebyen nou tout nou te wè ki kòman ke Mendel li menm li te chwazi ap bay Ariana yon love o yon sèvis. Se kòmsi e Ariana se yon dam ki pral marye epi Mendel te sèvi l kòm yon marenn ki t ap ranje wòb la pou li. Sa fè n plezi anpil e tout moun te apresye sa. Tande byen. Se pa paske misye pa nan sans ou, se pa paske li pa nan bò pa w la, jisteman ke pou w chwazi imilye l. Tande byen, li gen dwa pa nan sans ou. Pa bliye ke chak moun ki ap viv gen vi pa yo. Chak moun genyen pwòp tèt pa yo pou yo viv fason ke yo vle, fason ki nan lide yo, fason ke ki nan kè yo, fason ke yo dezire pou yo viv. Tande, pèsonn moun pa ka di yon moun men ki kòman ke pou l viv. Se vi moun, se vi pa moun nan, moun nan kapab fè sa l vle avèk li. Pèsonn pa ka pase l lòd. Tande byen. Apre tout sakrifis mesye yo fin fè, ebyen, kote ke e mesye ki te òganize e aktivite a, yo chwazi desann avèk Ariana pou yo vin depoze l nan peyi l ki se Ayiti. Ebyen, nou tande ke Leta pa asepte pou Mendel avèk Ti Kolòn antre Ayiti, paske yo se labouyi zaboka. Yo fè konnen ke yo pa sitirè labouyi zaboka. Yo retire mesye yo nan staff la, nan staff Ariana, o nan staff ki t ap bay Ariana sèvis la. Tande byen. Lè Ariana te rive o Togo, apre tout dyaspora yo, tout enfliyansè ki te kanpe avèk Ariana sou TikTok la, sou Facebook, e ki t ap mande èd, men nou te wè Mendel, li te kanpe, se kòmsi li se papa Ariana osinon gran frè l, ebyen pou li t ap sipòte l, e pou l t ap motive moun yo, l t ap fè live maten, midi e swa, jis pou l te sipòte Ariana, li t ap motive moun yo. Ebyen, jiskaske li arive antre an Afrik, ebyen pou l al sipòte l. Ebyen, pandansetan ke yo genyen pou yo desann Ayiti, ebyen leta fè konnen ke Mendel pa sipoze nan staff la, ebyen yo retire yo aprè tout sakrifis ke li menm li fè pou Ariana. Men, kesyon m ta renmen poze, kote leta te ye oparavan? Kote leta te ye lè Ariana t ap mande èd la? Kote leta te ye lè Ariana t ap fè videyo, t ap fè live, t ap patisipe nan live Pale Anpil Show, li t ap mande èd? Mwen pa janm wè yon leta ki kanpe, ki te di a pitit fi m ou mèt ale, ou mèt konte sou nou, n ap ede w. Men se dyaspora yo, se enfliyansè yo ki te kanpe, ki te ba li èd. Men kounye a, yo fè mesye yo wont, kalite wont sa. E daprè sa ke mwen ap wè, mwen wè ki kòman ke pèp Wanament la fè mesye yo wont. Y ap fawouche yo, y ap imilye yo. Ebyen, sa vrèman pa fè mesye yo byen. Wi, mesye yo nan bò pa yo, yo nan sans pa yo, yo nan mond pa yo, yo nan vi pa yo. Men pa bliye, chak moun ki ap viv nan sosyete a, yo itil sosyete a nan fason pa yo. Yo chak gen plas yo. Nou pa la pou nou imilye, nou pa la pou nou jije. Yon sèl moun ki genyen pou l jije, li rele Bondye. Chak moun genyen pou y al jije pou sa ke yo te fè o dènye jou. Si toutfwa ou kapab bay moun nan yon konsèy, men sa pa vle di ke konsèy ke w ap ba li a, se egzakteman sa ke ou di l la, se li pou l fè. Moun yo gen vi pa yo, kite yo viv vi yo jan ke yo vle a. Ou gen vi pa w, li gen vi pa l. Nou tout nou gen vi pa nou. Nou tout dwe viv fason ki fè nou plezi. Mwen pa vin sipòte labouyi zaboka. Men kote verite a ye a, mwen ap bay li. Mesye yo ap pase yon move moman e atravè sa ke yo pran, sa ke y ap andire nan moman sa la nan men pèp ayisyen. Peyi yo pou yo, yo vin pa ka antre ladan l. Ebyen, e yo fè konnen ke yo pa sitirè labouyi zaboka antre an Ayiti. E pa kont, Ayiti chaje labouyi zaboka. Antouka, e se leta ki ap dirije, se leta ki gen pouvwa yo nan men yo. Ebyen, kite yo degaje yo, kite yo fè sa ke yo vle, pou yo kontinye avèk sa ke yo ap fè a. Pèsòn moun pa ka retire pouvwa nan men yo, pèsòn moun pa ka di yo men sa pou yo fè. Antouka, e ke mesye yo pran kouraj, ke yo kontinye fè byen, e ke yo pa janm sispann fè byen. Epi, Bondye kapab beni yo. Se te zanmi w, Yonel. Si toutfwa w pa wè m ankò, se paske w pa abòne. Abòne, like, pataje, pou w ka toujou wè videyo nou yo.